Prezidan sa a, prezidan pa nou an, prezidan ki sot nan eleksyon 2010 la, prezidan Michel Martelly. Jodi a, misye vire, li panche sou pwoblèm nan. Epi misye di nou, mesye, mwen menm, sou gouvènman pa m nan, fò timoun al lekòl gratis. Donk, li met an plas yon ekip nan plizyè sektè ki pou adrese pwoblèm nan, reflechi sou li, pwopoze de solisyon, rezoud pwoblèm yo e rive jodi a a sa nou ka rele konkretizasyon rèv la. Paske jodi a, demen, demen la a, timoun pral kòmanse al lekòl san yo pa peye. Se yon gwo bagay li ye. Mèt Omayar Paul, pou anpil moun, vizyon sa a ke w ap devlope la a, se plis k on rèv, se yon chimè, se yon bagay ki pa ta kapab, ki pa reyalizab ditou pa rapò a ansanm de pwoblèm ki genyen yo. Jodi a, kouman nou santi nou o nivo de la prezidans? Èske nou konfòtab? Èske tout bagay prale kòm sur des roulettes? E pa gen afè de chimè la. Sa a se yon rèv ki vin reyalite. Paske ekip prezidan an chita, nou reflechi. Nou jwenn, paske pwoblèm ki genyen an ki fè ke timoun pa t ka al lekòl gratis, se pwoblèm lajan, se pwoblèm sa yo rele mwayen, se pwoblèm pou ke paran yo jwenn 1 liv yo, ke yo jwenn, ke nou jwenn, ke yo jwenn kòb pou yo peye pwofesè yo, paske pwofesè a fò l manje tou, li gen kay, li gen dèt, li gen dlo pou l peye, li gen lwaye pou l peye, donk fò ou jwenn yon jan pou peye l. Liv yo, fò ou jwenn yon jan pou peye moun ki ekri liv yo. Papye a koute. Chèz kote timoun yo pral chita, yo koute lajan. Donk, pa egzanp, menm lè w gade dènye anons ke prezidan an te fè, se ke timoun ki pral lekòl kapab monte nan bis yo gratis. Oke? Men fò w peye chofè a, fò w peye antretyen e otobis lan, fò w peye gazolin nan. Donk, se mwayen yo ki sètènman te manke, ki e ke tout lòt gouvènman an te ka bite sou yo, oubyen yo pa t vle al ladan l paske li te twò lou pou yo. Nou menm, nou toujou la pou n relve defi. Lè nou derape kanpay lan, yo te di nou pa t ap k rive. Nou montre yo nou genyen. Fwa sa a, yo di nou, nou pa ka voye timoun gratis lekòl, n ap montre yo n ap fè l. Ekip ke nou genyen an la, chita, yo panche sou chak ti pwoblèm. Pwoblèm mwayen an, pwoblèm lokalizasyon lekòl la, pwoblèm kòman n ap peye etidyan yo, e pwofesè yo, pwoblèm liv yo, pwoblèm gazolin, pwoblèm tout bagay. E prezidan an chita, epi nou met an plas yon mekanism ki ka pèmèt ke nou jwenn lajan apati de lòt resous Leta, ki pou vin pèmèt ke vizyon prezidan an, lide l, rèv li, vin pran chimen an, li mete l sou kote, epi l vin yon reyalite. Se sa k pral rive demen maten. Se yon siksè l ye pou prezidan. E vizyon sa a, rèv sa a, lè o nivo de la prezidans nou te pataje l avèk patnè yo o nivo di sistèm, dan lansanm, kòman akèy lan te ye? Èske nou te gen difikilte pou nou te fè yo akonpanye nou? Oubyen yo te twouve ke se yon demach ki te nòb epi yo te pote boure ladan l? Kite m di w, Lucien, nòmalman se pa yon bagay ki fasil. E se sa k fè ke li pa janm reyalize. Si l te fasil, tout moun ta fè l. Prezidan Martelly toujou adrese pwoblèm ki difisil yo. Paske pou li menm, difisil se yon bagay ki ka la e k ap rezoud demen. Donk, lè nou chita avèk tout sektè yo, o debi, premye reyaksyon, se ke nèg yo fè bak, yo di, O, men kòman nou pral fè sa? Enben, nou montre yo, men kòman nou wè solisyon an, nou atikile l, e a se moman yo menm, yo vin di, o, men gon posibilite la. E genyen ladan yo tousuit ki reponn, menm jan genyen ki te yon ti jan renka. Ezitan. Ezitan, nèg yo pa fin twò dakò, men se yon mouvman, mouvman sa yo, se menm jan avèk gè de lendepandans lan. Lè yo derape l, gen yon ekip de moun ki pa t vle kwè. Yo di se pa posib, nou pa ka bat blan an. Bon, se menm jan an la. Gen de moun k ap di nou, nou pa ka rive, n ap rive. N ap rive e nou gen yon ekip de sektè ki pote boure, ki fè nou de kado, ki asire nou ke y ap ba nou garanti sou yon seri de bagay pou ka pèmèt ke edikasyon gratis la, lekòl gratis la, pral fèt sou gouvènman Martelly. Nou pral kòmanse kòm ou konn nan lavi a, pa gen anyen k pase epi jodi a l kòmanse epi demen l tou gran. Donk, gon ti mach pa mach pou monte. Nou derape la, nou demare, nou kòmanse. Gen yon kantite timoun ki kapab al lekòl kounye a. Au fur et à mesure, n ap adrese pwoblèm nan. M ap sonje, pandan kanpay lan, dezyèm pati kanpay lan. Depi dezyèm pati kanpay lan, Prezidan Martelly pran nan kòb pèsonèl li. Epi nou te voye de moun ki pou al nan tout depatman, nan tout preskil di Sid lan, al resanse timoun pou nou konn ki timoun k al lekòl, ki timoun ki pa prale, pou nou ka konn egzakteman, paske si n te rive kounye an pou n ap al chèche, nou t ap jwenn ke pèsonn pa lekòl. Donk, fò n te ka resanse timoun ki te lekòl yo, pou n te ka wè kiyès ki pa lekòl, epi lè nou rive kounye an pou n ka ateri pwojè a. Sa vle di ke menm si prezidan an pa ta rive prezidan, pwojè sa se yon pwojè ki te nan kè l, ki te nan tèt li, ki te nan tout san l, ke l te fè pataje avèk ekip li an, e ke nou te deja lanse, ke l te deja voye monte. Donk, jodi a, li rive, li prezidan, li ramase ide a, epi li di, n ap mete l nan prezidans lan, prezidans lan pral pote boure. Mèt Omayar Paul, ou menm ki te o depa avèk prezidan Martelly, ki lè deklik sa a an patikilye li fèt sou sektè edikatif la? Pou fè de edikasyon an priyorite l, fè kanpay avèk li pou rive kote n ye la a? E nan kanpay lan, nou te ap vize byennèt popilasyon an. Prezidan Martelly, si w gade, depi premye mizik li yo, li toujou gen de mesaj l ap bay nan mizik li. Pawòl yo, si w repran yo, w ap wè ke se yon moun ki te trè pwofon, ki toujou ap bay de bagay pou pèp la. E pèp la pa janm twonpe l, se sa k fè ke l te renmen l. Li toujou ap lanse de mesaj. Donk li toujou gen yon vizyon sosyal. Se sa k fè ke, pa egzanp, li te fè Fondasyon Rose et Blanc, ki la depi dèzane. Lè w gade, gen de foto ke nou genyen nan fanmi prezidan Martelly, kote w wè Olivier, pitit li an, ki jodi a gen, m kwè Olivier do genyen petèt 23 ou 24 an. Olivier te wotè sa. Epi Olivier ap distribye de bagay bay de timoun nan ti lekòl, nan de kote ke prezidan an t ap bay ti kòb. Depi lè sa a, prezidan an toujou gen de vizyon sosyal, prezidan an toujou enterese pou pèp. Lè te gen inondasyon, premye inondasyon ki te fèt, m pa konn si w sonje sa, nan zòn Mapou, Mapou. Men depi lè sa a, prezidan deja nan afè sosyal lontan. Lontan, l ap bay, l ap chèche nan zanmi l yo, yo ba l de kit, yo ba l nouriti, yo ba l sak manje, epi l ap bay, l ap bay moun, li toujou s on bagay ki nan kè l, s on bagay ke li toujou nan fanmi l, s on bagay ki manman l te fè l, granmè l te fè l, oke, menm jan avèk sou bò madanm li. Yo toujou nan sosyal. Donk s on bagay natirèl, s on cheminman natirèl. Donk pandan kanpay lan, natirèlman, pwoblèm lan vin poze ke, men se pa posib, tout timoun yo bagay, fò yo pa ka rete ap drive, paske fò pa bliye yon bagay. Resous yon peyi, fòs yon peyi, siksè ke peyi genyen, se sa vyen de ledikasyon. Se paske moun nan reflechi, li gen yon refleksyon striktire, li konn li, li konn ekri, donk lespri l ouvè sou lòt bagay ki ka pèmèt ke devlopman ekonomik, devlopman sosyal, devlopman pou popilasyon an rive. Ce sont des choses qui, jan yo di an fransè, ki konèks, youn mare a lòt. Gen des milliers de parents k ap koute w la kounye a, k ap gade w, Maître Thierry Maillard Paul, gen des élèves tou. Si n ta pran yon minit pou w ta adrese w a paran sa yo e elèv sa yo à la veille de rentrée scolaire lan, kisa w t ap di yo menm? M t ap di yo ke pou la première fois depuis 1804, gon prezidan ki reyisi fè de edikasyon yon priyorite, e dezyèmman ki pèmèt ke jodi a, edikasyon vin gratis pou tout moun. Il est certain, fò n byen konprann tou ke gen de moun ki nan prive, moun nan pa oblije fè lekòl gratis. Ou konprann? Sa se chwa pa l. Men, mesaj ke prezidan an voye, prezidan an di, jodi a, n ap mete an plas yon mekanis k ap pèmèt ke tout moun kapab voye pitit yo, e y ap ka li, y ap ka konn ekri, y ap gen aksè a edikasyon, y ap gen aksè a devlopman, e demen maten, jan prezidan konn di, Ayiti ap pi bèl, paske pitit Dayiti pral gen konsyans de valè yo e yo pral pèmèt ke nou vin yon nasyon ini dèyè son chèf ki è le prezidan de la Repiblik. Jodi a, prezidan Michel Joseph Martelly. Alò, pou tout zanmi oditè ki apèn telespektatè ki apèn rejwenn nou la, n ap raple ke emisyon sa a ke w ap swiv sou Télévision Nationale d'Haïti, li retransmèt egalman sou Télé Ginen, Télé Superstar, Télé Éclair, Télé Megastar, Kanal 11, Canal Bleu, disons mieux, e emisyon espesyal rantre dè klas, kote ke o nivo sektoryèl nou reyini tout aktè ki konsène pa rantre an, ke se swa nan nivo prezantasyon pwogram lan, Ministè de Ledikasyon Nasyonal e de la Prezidans, nan kesyon finansman kote y ap jwenn kòb pou voye timoun yo lekòl ane sa a, zafè kantin eskolè avèk kit eskolè yo, zafè sekirite an tou ki se yon gwo moso, ou ankò zafè transpò gratis ti cheri ki anonse a. Kòman tout kesyon sa yo pral abòde? Eben, se otan de kesyon nou pral gen pou nou abòde avèk diferan panelis nou yo. Nou remèsye Mèt Thierry Maillard Paul, li menm ki se, nou raple, konseye, dimwen chèf de kabinè e prezidan repiblik lan, ki t ap fè miz an kontèks lan epi eksplike vizyon an. Nou pral kounye a la pou yon ti poz avèk notamman de designer ki se Michel Châtaigne epi Félicia Adèle ki yo menm pa ensansib tou a kesyon lekòl gratis lan. Nou pral wè kouman yo wè l, kouman yo akeyi demach sa a, epi n ap retounen toudswit aprè avèk lòt panelis nou yo ki deja avèk nou an estidyo.